Bebe. Wè, se avèk yon lòt telefòn mwen pran la. Kounye a w ale. Woy. Eskize wi. M ale la, m ale nan Play Store. Lè m rive nan Play Store, gade byen wi, mwen pran VPN Brezil. Mwen pran sa. Ok, m ale mwen open VPN mwen. Wè kòman VPN nan ye? Ok, mwen open VPN nan. Men mwen menm mwen te gentan gen VPN nan sou telefòn mwen. Gade byen wi cheri, w ap chaje nòmal sou sa san okenn pwoblèm. Kounye a m ale mwen ouvri VPN nan. Lè m fin ouvri VPN nan, kounye a la, kòm l ap bay piblisite, m ap kite piblisite an fin pase. Ok, piblisite an fin pase, mwen sòti sou VPN nan nèt. Gade byen sa m ap fè a wi, mwen sòti sou VPN nan nèt. Kounye a la, m al chèche Chrome. Mwen antre nan Chrome. Lè m rive nan Chrome, ou menm plis ke w poko gen sa, se fèk antre w fèk ap antre ladan l. W ap ekri TikTok Coin. Wè li? TikTok Coin. Kounye a lè w fin antre TikTok Coin, kounye a mwen plis ke m te gentan gen TikTok Coin an, m ale nan recherche. Non, non, e pa la. Ok. Ok, TikTok Coin. Kounye a lè m fin antre TikTok Coin, w ap wè ti ba sa konsa. Wè li? Ou antre sou ti ba sa. Ok. Lè w fin antre nan ti ba sa, epi w ale nan custom. Lè w fin antre nan custom, kounye a, si w ap rechaje 33 000 pwen. Ok. Kounye a, w ale nan recharge. Mwen menm, plis ke m p ap chaje, m pa al nan konplè. Si m al nan konplè, m ap rechaje. Kounye a, m ale mwen fè back. Epi w fini, ou tou rechaje. Dakò? M espere w konprann. Dakò.